Sa k ap fèt, sa k ap fèt familia, kòman nou ye? Jan ke nou konnen deja, non pa m ki se Ròl, se mwen toujou sèvi nou sou chanèl sa. Mwen di nou byenvini ankò sou chanèl la pou yon lòt videyo. Nan videyo sa, se yon videyo ke mwen pote, yon videyo ke nou toujou demande m anpil, sa vle di se fot de tan ki pèmèt ke mwen pa t gentan pote videyo sa pou nou. Se sa k fè jounen jodi an la, mwen pran ti tan sa pou mwen kapab pote videyo sa, pou mwen kapab satisfè tout demann sa yo ki konn arive jwenn mwen. Bon, pou mwen menm, nòmalman, e se yon videyo ki pral vrèman, vrèman enpòtan e ki pral sove lavi anpil frè, sè nou ayisyen. Bon, videyo sa prensipalman, ki tip de videyo li ye? Bon, se yon videyo ke nou toujou demande m, nou toujou ap poze m kesyon, kòman yon moun kapab verifye yon rezidans nan peyi Meksik? Poukisa nou bezwen verifye yon rezidans nan peyi Meksik? Paske nou konnen nan moman la, gen anpil moun ki fè kwè ke yo kapab ba nou rezidans, menm ke nou an Ayiti, nou Sendomeng, oubyen nou nenpòt lòt peyi ke nou pa Meksik, anpil moun oubyen anpil raketè nan peyi Meksik fè nou konnen ke yo kapab ba nou rezidans menm lè ke nou pa nan tèritwa. Bon, se sa k pèmèt gen anpil moun ki anvi antre nan pwosesis yo, men yo gen dout pou yo konnen èske rezidans sa yo bon ou pa. Bon, mwen menm, mwen pa la pou m vin di w èske rezidans yo bon ou pa. Nòmalman, mwen la nan moman jounen jodi an la, mwen la jodi an pou mwen kapab montre w, ou menm pèsonèlman, swa avèk telefòn ou, swa avèk òdinatè ke ou gen, w ap gade m nan la, pou w kapab al verifye pou wè dokiman sa ke ajans sa li menm fè w konnen ke l ap ba ou an, èske li bon? Li bon an nan ki sans? Èske li anrejistre sou sistèm imigrasyon nan peyi Meksik? Kidonk, si dokiman li menm li pa anrejistre sou sistèm imigrasyon an, sèke li pa bon. Yo kapab ba ou plastik lan ki bon, men depi li pa anrejistre sou sistèm nan, sèke li pa bon. Ok. Se sa ke mwen pral montre w nan moman an la, mwen pral montre w kòman w kapab verifye èske rezidans ke ajans sa li menm li voye pou ou, swa pou kòb ou ba li an, ou pral gen ou menm ou gen aksè pèsonèlman pou w kapab verifye èske rezidans sa li menm li bon. Men gen plizyè fason ke moun kapab tcheke rezidans sa yo, men mwen menm m pral montre w fason ki pi fasil la, fason ki pi aksesib, swa avèk telefòn oubyen swa avèk konpitè a, se li menm ke m pral montre w. San fè anpil pale, m ap di w si toutfwa w poko fè sa ki se abòne avèk chanèl la, m ap toujou konseye w abòne avèk chanèl la, yon fason pou w kapab entegre nan fanmi sa, paske nou menm nòmalman nou toujou la, byen ke nou pa gen tan souvan, men nou toujou bay videyo, e lè nou bay videyo yo toujou rive sou moun yo, e yo toujou pote des enfòmasyon kanmenm k ap itil ou. Se sa fè n ap toujou di w abòne avèk chanèl la, pa bliye pataje videyo a, ou kapab toujou al swiv mwen toujou sou menm non sa ki se Estrellas 27, jan ke w wè l pase sou ekran la, sou Facebook w ap tape l menm jan, epi pou w kapab al swiv mwen sou Facebook kote mwen toujou mete videyo tou, jan ke mwen mete l sou Facebook lan la. Bon, san fè anpil pale, mwen menm pèsonèlman mwen pral antre sou konpitè, ou menm tou ou kapab al antre sou telefòn ou. M ap gen pou m kite link lan anba nan deskripsyon videyo a, oubyen nan premye kòmantè an, m ap gen pou m kite link kote m pral antre a la pou m kapab montre kòman pou n verifye sa. Yon fwa ke nou fin gade videyo sa, nou fin mete j'aime nan, epi nou fin abòne si toutfwa nou pa t ko abòne, epi w ap desann anba nan deskripsyon videyo a oubyen nan premye kòmantè lan, w ap gen pou fè klik sou link sa ke w ap gade a la, epi pou kapab antre al fè menm pwosesis ke m pral gen pou m fè a la. Bon, san fè anpil pale, ann ale. Bon, jan ke m te di l lan, kounye a la nou pral antre dirèkteman. Lè nou fin klike sou link lan ke mwen kite anba nan deskripsyon an pou nou, n ap tonbe sou paj sa. N ap tonbe sou paj sa dirèkteman. Pandansetan ke n sou paj sa la, nou pral rive kote k make tipo de trámite. Ok? Sa vle di, jan ke m te gentan eksplike l lan, se youn nan posiblite ki genyen kote nou kapab tcheke l. Men gen lòt mwayen toujou, men ki yon ti jan plis konplike, ki mande plis detay. Men sa, se mwayen ki pi fasil la. Lè nou fin rive nan pati sa la, kote k di se ¿Qué deseas hacer? Ok, la n ap fè klik, epi n ap make cambio condición de estancia. Aprè sa nou fè klik, nou pran, nou seleksyone l. Ok, epi anba ankò, n ap desann anba, nan pati anba a. Nou desann nan pati anba a la, epi nou fè klik. Epi nou kapab chwazi, n ap chwazi sa, n ap kite premye, dezyèm, twazyèm. Nou pran twazyèm nan la, ki se. Sa vle di nenpòt ladan yo nou pran l ap fonksyone. Men sa vle di m pran sa k yon ti jan pi senp la. N ap pran kondisyon de kondisyon visitante por razón humanitaria. Ok, apre sa nou desann. Te se sou telefòn ou oubyen sou konpitè jan m ap fè l lan. Pou pati nou bezwen. Wè sa yo nou pa ranpli anyen. Nou pa gen anyen n ap ranpli. Pati nou bezwen nou pral make conozco meu. Conozco mi NIE, pardon. Sa vle di mi NIE. NIE, kisa NIE ye? NIE se número único de extranjero. Sa vle di se yon nimewo inik pou tout etranje. Se sa sa vle di, sa se yon sig li ye. Men sa, N, ki se número único etranje. Sa vle di se yon número único de extranjeros. Sa vle di se konsa. Wè la, kisa l make la? Búsqueda de extranjeros. Ki koz nou jwenn li? M ap cancel l pou m refè l ankò pou nou, fason pou nou kapab wè sa m fè a. Ok. Lè m fin fè sa m fè a, m pati sa, m klike la. Nou wè ti kare an la, ti kare sa ke m di an la, nou wè l. Epi nou klike sou li, epi nou klike sou li, epi pou nou kapab. pou nou kapab gen pou nou al ranpli dosye yo. Sa vle di nou fè klik sou li. Pandansetan nou fè klik sou li, l ap montre jan ke m di nou la deja, kote ki make búsqueda de extranjero. Búsqueda de extranjero, sa vle di kote n ap chèche etranje yo. Sa vle di n ap chèche etranje. Sa vle di pou chèche yon moun, yon etranje, sa vle di ou sipoze gen sa k rele nimewo NIT li. Nimewo NIR, padon. Sa vle di m ap vrèman konfonn avèk nimewo NIT. NIT lan se nimewo bagay lè moun pral fè pran randevou. Ki pa gen anyen a wè avèk sa. Sa vle di la, se NIR. NIR lan ki vle di se nimewo ke m fin di a, se nimewo inik etranje yo. Paske chak etranje k ap viv nan peyi Meksik, depi w anrejistre nan imigrasyon, ou sipoze gen nimewo sa. Ou sipoze gen nimewo sa ki se NIR lan. Ok, mwen menm pèsonèlman, premye rechèch ke m pral fè, m pral fè rechèch lan sou pa m nan. Ok, m pral fè rechèch lan sou rezidans pa m, paske mwen menm mwen se yon etranje tou, mwen gen nimewo sa ki rele nimewo inik etranje. Sa vle di nòmalman kisa m ap gen bezwen? Mwen bezwen nòmalman rezidans mwen menm. Sa se rezidans pa m nan. Nou kapab wè sa se rezidans pa m, rezidans mwen, m pral gen pou m verifye pou m kapab wè èske rezidans mwen li menm li anrejistre nan imigrasyon. NIR lan, kote m ap jwenn nimewo NIR lan li menm sou kat sa. M ap jwenn nimewo NIR lan nan pati sa la. M panse nou kapab wè l nan pati sa la, pati anlè a. M ap fè yon ti sèlka plis pou nou kapab wè li. Nou ap wè kote ki make NIR. Ya. Nou kapab wè, kote ki make NIR lan la, NIR lan. Sa vle di se nan pati sa, n ap jwenn nimewo NIR lan. NIR lan se yon nimewo ki konpoze an tou, ki konpoze ki gen 8 zewo. Li toujou gen 6 zewo, eskize. Li toujou gen 6 zewo avan ke ou mete nimewo NIR lan. Nimewo NIR lan an tou ki fòme a 7 chif. Li gen 7 chif ladan l, men li toujou gen 6 zewo. Nenpòt NIR, se konsa l ap toujou parèt. Ok? Sa vle di 6 zewo sa nou pa menm bezwen kontwole, sèlman n ap kontwole pou nou mete kantite zewo yo ki se 1, 2, 3, 4, 5, 6 zewo. Ok? Epi n ap tape NIR lan. Ok? Sa vle di se nimewo prive yo ye, nou pa pral montre non nou. M ap tape nimewo pa m nan la. Mwen tape nimewo NIR pa m nan. Ok? Mwen fin tape nimewo NIR pa m nan, la kounye a la m pral gen pou m mete dat de nesans mwen. Se de menm tou n ap fè l pou yon moun, n ap gen pou nou mete dat de nesans moun nan k parèt nan kat lan. Paske sinon nou p ap jwenn li. Se sèlman enfòmasyon sa yo nou bezwen. Nou bezwen nimewo NIR lan, oubyen nimewo NIR lan avèk dat de nesans moun nan. Sa vle di se sa yo ke n ap gen bezwen. N ava eskize m pou m kapab wè èske mwen byen mete l. Ok, non, mwen pa byen mete l, ok, la. Ok, nòmalman, lè mwen fin mete pati sa la, ki se nimewo NIR lan, sa vle di mwen di l an espanyòl, men si se moun franse yo, nou kapab li l nan fason pa nou. Ok, mwen mete nimewo NIR lan, mwen mete fecha de nacimiento, ki se dat de nesans moun nan, epi kòd sa, nòmalman fòk mwen mete l jan l ye a. Si toutfwa mwen fè erè nan kòd sa, li p ap sòti. Men, l ap diferan, l ap di m se kòd lan mwen pa mete byen. Li pa pral di m se moun nan pa anrejistre, ok. Pou mwen mete kòd sa, m ap toujou mete kòd yo, li toujou parèt an majiskil. Sa vle di n ap gen pou nou seleksyone klavye telefòn nou pou nou an majiskil, yon fason pou nou pa fè erè, ki se I. Ok, ki se I, K, Z, T, m kwè se M, je me trompe ou pas? Je ne sais pas. Epi mete X. Si toutfwa kòd lan pa byen, li p ap monte. Paske nòmalman, depi kòd lan pa bon, li p ap monte. Sa vle di se konsa ke l ye nòmalman. Depi kòd la pa bon, li p ap monte, m ap fè rechèch. Nòmalman, li monte. Li gentan di m, men moun m ap chèche a, m ap chèche Joseph Erol. Sa vle di mwen menm, se mwen menm sa, sa vle di mwen sou sistèm imigrasyon. Se sèlman mwen mete nimewo NIR lan avèk dat de nesans mwen, epi mwen mete kòd lan, otomatikman li tou monte. Ok, sa vle di se sa. Si toutfwa rezidans lan pa bon, li p ap ba w non moun nan. La, si toutfwa yo mande m, èske se moun sa menm m ap chèche a? Epi, oubyen la, si m ap refè yon lòt nouvo rechèch ankò, oubyen si m ap cancela l, oubyen si m ap fè asepte. La, si m fè asepte, m pral wè tout detay, kote moun sa li abite nan peyi Meksik, ki adrès li gen anrejistre, èske moun sa marye, kote moun sa soti an Ayiti. Tout enfòmasyon sa yo, si m fè asepte la, m ap pral jwenn tout detay sa yo. Men mwen pa pral nan tout detay sa yo. Nou menm, si nou vle, nou ka nan asepte, epi l pral ba nou yon kote pou nou mete yon email, epi kou nou fin mete email lan, l ap loje tout enfòmasyon etranje sa pou nou. Pa gen anyen sekrè. Sa vle di, si moun nan di nou, nou nan an Ayiti, li kapab fè sa pou nou, make sure ke moun sa li menm fòk li gen tout enfòmasyon sa yo. Paske y a pral mande nan ki peyi moun sa sòti, nan ki peyi moun sa sòti, èske moun sa, nan ki vil moun sa sòti an Ayiti, èske moun sa marye oubyen selibatè, epi ki adrès ke moun sa gen nan peyi Meksik. Paske pou gen rezidans Meksik, fòk ou gen adrès Meksik. Ok, nòmalman nan ka nou menm, pou m kapab fè yon demonstrasyon pou nou avèk yonn nan rezidans sa yo, ke anpil ajan fè nou konnen ke yo kapab ba nou an, gen yon moun ki te voye youn pou mwen, m ap pral tou tcheke l ansanm avèk nou la pou nou wè vrèman èske yo anrejistre. Ok, la m pap fè asepte non, paske m pa bezwen al wè enfòmasyon pa m, sa vle di m deja konnen m anrejistre, depi la ou deja konnen w anrejistre. Mwen fè la. M pral chèche yon nouvo moun. Pou m chèche nouvo moun nan, nòmalman gen yon zanmi te voye ban m fè yon rechèch pou li. M ap tou pwofite fè l, rechèch zanmi an. Epi n ap gen pou n fè 0, 0, 6 fwa, 3, 4, 5, 6. Ok, se 6 fwa l toujou ye. Epi, la, m ap mete nimewo NIT zanmi an la. Ankò ki se 26. 4, 25. Ok. Epi la, mwen pral mete dat nesans zanmi an, je crois. Dat nesans zanmi an, zanmi sa fèt an 1996. Men se yon moun k an Ayiti, ke yon moun Brezil, Meksik fè voye pou li, men li te ban m verifye pou li, m ap tou verifye l ansanm avèk nou. Ok. Bon, nou espere ke rezidans li a anrejistre, sinon. Ok, mwen kwè moun sa li fèt 29 desanm 1996. 9 desanm. Ok. Nou fin mete adrès moun nan, epi n ap mete menm kòd yo ankò, kòd moun sa ki se I, m kwè sa 0 oubyen O, je ne sais pas. Mete X 7, si toutfwa se kòd lan k pa bon, l ap make sure l ap di m se kòd lan k pa bon. Ok. La mwen fin mete tout enfòmasyon yo, epi mwen fè rechèch. Mwen la, li gentan di m kòd lan k pa bon. Li pa di m anyen de etranje a, èske l anrejistre ou pa. Paske la, li gentan fè m konnen se kòd mwen k pa bon. La, m pa pral nan doute a, di moun sa pa anrejistre. Non, li pa pou sa. Nòmalman, m sipoze mete kòd mwen byen, epi li pral ban m enfòmasyon de etranje a. Mwen mete M, 6, 60, 6, 0, 8, ok. Epi Z, V. Epi la, kounye a la, m pral fè menm bagay la ankò. Wè li? La di, no se encontró la persona con los datos ingresados. Sa vle di, li fè m konnen yo pa jwenn moun sa a avèk done ke m antre yo. Kidonk, moun sa a li menm li pa sou sistèm pa yo. Sa vle di, la nou te wè premye erè ki te fèt lan. Premye erè a se te erè pou kòd lan ke m pa t mete byen. Men la, nan pati sa a, li fè m konnen ke se moun ke m ap chèche an, se li menm ki pa avèk done sa yo ke m anrejistre a. Sa montre ke moun sa li menm, li pa anrejistre sou sistèm imigrasyon an. Bon, sa vle di, se la ke m te bezwen rive avèk nou. Se yon fason pou mwen kapab montre nou, nou menm pèsonèlman, kòman nou kapab tcheke rezidans nou. Lè ke moun nan fè nou konnen ke nou kapab jwenn rezidans nan, li kapab ba nou yon rezidans nan peyi Meksik, sa vle di, fòk nou ke moun sa, fòk nou asire ke moun sa li menm, èske l gen kapasite pou l ba nou rezidans sa, èske li kapab ba nou plastik lan, pa konfonn plastik yo. Sa vle di, si m ap montre nou, plastik sa yo, pa konfonn yo. Sa vle di plastik sa, li ka toujou parèt bon nan men w, ou wè l toujou parèt nòmal, li toujou gen tout detay ki gen nan imigrasyon yo, tout bagay, paske nòmalman gen moun ki gen kou kapab jwenn yo nan imigrasyon, men nòmalman pou moun nan jwenn li, pou l anrejistre l sou sistèm nan, li vrèman, vrèman difisil, pou m pa di l konplike. Paske nòmalman moun ki gen aksè sa yo se de ajan ki otorize, ki gen aksè avèk sistèm sa yo ki pou mete l. Paske vyole sistèm imigrasyon yon peyi se pa yon bagay ki osi fasil jan ke anpil moun kapab fè nou kwè. Sa vle di mwen te jis vle fè demonstrasyon sa pou nou, se jis pou m te kapab montre nou ke kesyon rezidans nan peyi Meksik, kesyon ba w rezidans san ke w pa p viv nan peyi an, li pa enposib, men li vrèman, vrèman difisil. Se sa k fè m ap toujou di w fè anpil pridans avèk moun n ap voye kòb bay ki fè nou konnen ki ap ba nou rezidans san ke n pa nan tèritwa lan, y ap voye rezidans pèmanan pou nou, annik fè foto, fè yon seri bagay. M pa vrèman konn kòman pwosesis lan ye, men sèlman m ap toujou konseye nou fè anpil pridans. Èske yon moun pa ka vwayaje avèk kat lan menm ke l fo? Nou kapab di wi, gen posiblite ke moun nan kapab vwayaje avèk kat lan menm lè l fo, men se pa yon bagay ke n ap janm rekòmande yon moun fè. Wi, kòman moun nan kapab vwayaje? Sa pral depan de moman ke ou rive nan èpòt Meksiko a. Sa moman ke ou rive nan èpòt Meksiko a, jan imigrasyon k ap tcheke w lan, li gen dwa pa vrèman tcheke rezidans la pou l wè èske li anrejistre ou pa. Paske pafwa se pa tout lè yo tcheke rezidans yo sou sistèm. Pafwa moun nan sèlman gade kat lan, m kapab di w li gen ti bagay li gade l pou l wè èske plastik lan nan men w li bon. Men si toutfwa plastik nan men w nan bon, se anrejistre li pa anrejistre, moun nan depi l tcheke plastik lan li wè li bon, l ap ba w lese pase. Men se pa paske ke rezidans ki nan men w nan li bon. Avèk rezidans sa ki pa anrejistre a, ou pa ka antre timoun, ou pa ka fè okenn pwosesis ki gen a wè a imigrasyon. Si w ta gen malè, w al imigrasyon, w al antre yon timoun, epi pou yo tcheke, pou yo wè rezidans sa pa anrejistre, y ap tou kenbe w an otaj yon fason pou w bay kote w jwenn rezidans sa. Paske yo menm yo konnen yo menm imigrasyon kote w rize a, yo pa gen okenn dwa pou yo ka ba w yon rezidans ki pa anrejistre. E pou gen nenpòt rezidans ke ou fè nan peyi Meksik, depi se ou ki te fè rezidans ou nan imigrasyon, w ap gen tout done yo sou imèl ou. Paske y ap pran imèl ou pou yo kapab anrejistre dosye sa. Menm moun sa, ajans sa ki fè l pou ou an toujou. Si ajans lan li vle transparan avèk ou, di pou l voye imèl kote imigrasyon te voye nimewo pou ou ke y a fè w anrejistre a. Si l transparan, li pa gen pou l pè nan sa. Dakò? Sa vle di, mwen te fè videyo sa, se jis yon fason pou m te kapab montre w kòman ou menm pou w kapab fè pridan, kòman ou menm pou w kapab evite voye lajan w bay yon moun ke w konnen k ap ba w yon dokiman ki pa valide. Sa vle di nou deja konnen sa se yon krim ke l ye. Sa vle di kesyon vwayaje avèk fo dokiman, se yon krim. Sa vle di yo kapab toujou mete w nan prizon, fè w peye gwo amann e ke fè w peye de kòb ke ou pa t menm panse ou kapab pwosede menm. Sa vle di lè konsa, ou pral kesyon pran prizon, li pral vrèman se yon tèt chaje, swa pou fanmi w ki ann Ayiti ki t ap ret tann pou te rive pou te kapab voye yon pen kotidyen pou moun sa yo, men sa vle di malerezman, pafwa gen nan moun yo tou se depi Repiblik Dominikèn, yo gentan kenbe moun sa yo fè konnen ke moun sa yo rezidans yo, yo fo. Bon, mwen te kontan avèk ou nan ti videyo sa, m espere ke ou apresye videyo sa, m espere ke ou aprann de videyo sa, m espere ke ou kapte tout enfòmasyon ke m te bay yo ou menm pou kapab tcheke ou menm pèsonèlman lè ke ou jwenn yon nan rezidans nan peyi Meksik, pou ka wè èske rezidans la li menm li anrejistre. Sa vle di, nòmalman, ou mèt t ap viv Meksik, kèlkeswa tip de rezidans lan, se konsa ou oblije tcheke l. Li mèt te vizitante, li mèt te rezidans pèmanan, li mèt te rezidans tanporè, ou tcheke l konsa. Jan w wè m sot montre w lan, se konsa w ap gen pou fè l. Pa bliye abòne avèk chanèl lan si toutfwa w pako fè sa, e si toutfwa w patko fè sa, e pa bliye kite yon kòmantè pou mwen. E jan ke m te di l lan, link kote m sot tcheke, link paj kote m sot tcheke rezidans sa, m ap gen pou m kite l nan premye kòmantè lan oubyen nan deskripsyon videyo an. Sa vle di, ou kapab toujou al swiv mwen tou sou menm non an ki se Estrellas 27, ki se Estrellas 27 sou Facebook, kote w ap klike epi w ap swiv mwen la, kote mwen toujou mete ti videyo yon fason pou m kapab enfòme w. M te kontan avèk ou nan videyo jodi an, jan ke nou konnen deja, se te konfrè w, kamarad ou, Erol ki t ap sèvi w chanèl sa. Bon, mwen menm m ale, randevou an se pou yon lòt videyo nan yon ti tan ki pa twò lon. Babay, a la pwochèn.